pye vè nan vant li an Ayiti an, ou pa t konn wè moun sa, ou pa t konn tande pale de li. Betty, se kòmsi w te konnen wi. Mwen se nan kou sa m te pran tou wi sè m. Nèg konn ap okipe nèg la Ayiti 24 sou 24, se yon manman m te ye pou li. Epi l fè sa l vin isi apèn 1 an l te ban m wi. Epi l leve l ale pou yon bon zanmi m ki pran l nan men m wi. Oh! Enben w wè l pa t gen volonte. Li pa t gen volonte. Se jan de nèg sa yo ki fè bagay yo on ti jan difisil pou on seri de medam al marye avèk nèg an Ayiti. Menm jan avèk fi yo tou. Bon mwen menm gon on mesye m te rekonèt. Franchman. Misye a on sitizen li ye wi. Li pa t ka tann pou l bay fi a rezidans. Li peye fè on rakèt pou fi a. Fi a pa menm fè w direksyon lakay li l al New York. Enben w pa konnen nèg sa a kokobe kounye a? Oh Lord. Monchè, bagay sa pa dous men mwen m on sèl bagay, ou konnen m p ap dekouraje. Non, sa mari m fè m nan, se pa tout gason k ap aji menm jan. Si se pou m tounen Ayiti, pou m desann, pou m pran yon lòt nèg pou m mennen nan peyi a, m ap fè l, m ap tounen refè l ankò. Alèz. Gen dwa m pa t gen chans ansanm avèk nèg m te ye a, m a jwenn yon lòt, m a gen chans ansanm avè l. Li pa t konn valè w, e valè w li pa t konnen. Paske tout moun pa menm. Ah, m jèn fi m pa ka al fè vi m pou kont mwen. Wi, pase vakabon yo nan tout kat kwen peyi an. Kòmsi mwen se ogmante w ap ogmante bagay la, w ap konn jan w ap pale. M pa ogmante anyen jenòm, m pa ogmante. Lè m di Sonia gade a, se yon fanm, yon timoun 13 an nan men w, ou pa, timoun ou pa janm wè papa l yon fwa. Hein? Ou se yon moun gate! Ou se yon moun gate! Hein? Ou se yon moun gate! Tout fanm k ap mache pran mesye marye moun, ou pa wè li jenn fanm, jenn timoun, lè fini l al pran mesye marye moun yo, mesye marye moun yo gwòs li. Ou konprann? Se non moun y ap mache pran, y ap fè non moun fè yo peye yo, yo pa chache yon nèg pou kont yo. Ou konprann? Sonia se yon moun gate, lwa gate l. Kòmsi nou pa kouri jije moun konsa non paske pafwa erè konn fèt ou konprann pafwa li te gen dwa fè rankont mesye a mesye a pat menm fèl konnen li te gen madanm ou konprann sa ka rive men mwen menm kòmsi m son moun m pa renmen jije moun pou sa m wè tankou pou sa m tande. Bon poukisa ou pa t aprann pastè? Poukisa ou pa, jan w ap preche la, poukisa ou pa al aprann pastè? Ou pa nan mouvman pastè a gen kòb, gen cash app, gen zèl. Nan mouvman pastè a menm jan avèk atis yo ye k ap fè djaz, yo fè cash app, yo fè zèl pou fidèl ka ba yo lajan, lè fini y ap gwòs fidèl yo an kachèt. Poukisa ou pa al aprann pastè, ou kanpe la w ap preche m nan? M pa mande w prèch. M pa mande w prèch mon nonm. Bon granm maten sa hein m chita la fanm nan just soti la li menm li pa fè anyen ou menm ou soti gen men so se kolonn nou fè pou nou fè m fè pwofesè. Ebyen ok boss wi wa eskize m m pa vini pou m fè w fè move san ok se jis ou konprann.